Nou enpeche pèp la sòti. Manman m chita l pa ka, li grangou li rele m jodi a. Li pa ka sòti pandan m voye kòb ba l, li pa ka al pran kòb la pou l manje mesye. Nou kalanbè monchè epi n ap vin di m jwe pou nou. Gyèt manman nou mesye, ni lapolis, ni bandi, ni pouvwa, ni tout nan gyèt manman nou tout nèt. Nou bò lakay mwen mesye, nou kase biznis mwen, nou fè tout bagay nou fè, m pa janm di nou anyen, m gade nou, m ri. Jodi a diri blan a ze fantom m ap manje. Akoz de nou, nou tout malpwòpte sa yo, tout chawony sa yo k ap fè komik yo. Paske n pa pou Ayiti. M oblije rele Jacksy, m rele Tony Mix, m rele tout nèg m di chak nèg voye 200 dola ban mwen, yo voye 200 dola ban mwen. Kounya m ka montre n kont mwen. Serye! E nou masisi mesye. M te ka rele bandi m di voye kòb ban mwen. Pase m jwe pou nou tout tan nou pa janm peye m pa janm bezwen kòb nou tou. Men kounya e peye wòl ayisyen, ti pèp sal la ki nan mitan nou an, n ap gade, nou bò lakay mwen mesye, nou kase biznis mwen, nou fè tout bagay nou fè, m pa janm di nou anyen, m gade nou, m ri. Ou pran yon ma, ou rele yon nèg li vini ou tire l kòm itag, ou pase cha sou li. Sa e moun nou ye? E moun ye bann chawony. Nou panse n moun? Nou panse n moun? N ap viv, viv. Se moun sa n ap fè moun yo. Ok.